Ok, bonjou, bonjou. Jodi an, vin pale di Belize. Ok, anpil nan nou konfi. Nou menm, nou pa oblije al o Meksik oubyen o Belize pou n ka vin USA, men non. Kounye an, aktyèlman la a, nou menm Ayisyen k ap viv ann Ayiti, nou ka nenpòt ki peyi nou mande stati refijye, nou mande stati pou azil politik. Paske peyi nou vrèman tèt anba, gen anpil vyolans, gen anpil ensekirite, vi nou pa pwoteje, pa gen anyen pou ki mete an plas pou vi on èt imen pwoteje ann Ayiti. Paske nou konnen l, nou annik sòti lematen, yo gen dwa kidnape nou, bandi gen dwa pran nou, li boule nou, ok. Yo gen dwa pase nou chita yon kote, yo tire nou, yo gen dwa antre nan bank, yo fè sa yo pi pito. Sa vle di ke vi on moun ann Ayiti pa an sekirite. Ok? Donk, kisa on refijye ye? On refijye se yon moun ki gen pèsekitan, ki gen pèsekisyon swa politik nan peyi kote l ap viv lan, ki gen yon pè, ok, pou vi li, pou yo pa tiye l, kote vi moun frajil nan peyi sa a. Kisa ki yon refijye? On refijye se yon moun ki bezwen kite peyi li. Ok, kounye an menm pou li al yon lòt peyi pou li mande èd, ok, donk se sa. On azil politik se yon moun ki kite peyi li pou l chèche pwoteksyon entènasyonal nan yon lòt peyi, ok, donk moun sa a vini, l ale, li kite peyi pa li, l al travèse nan lòt peyi pou l mande swa stati refijye, swa stati politik. Dakò. On moun gen dwa ale nan de peyi byen detèmine pou yo mande azil politik oubyen stati refijye. Ban m montre nou tout peyi ke nou menm Ayisyen nou ka ale nan moman la a, pou nou, depi n ka rive, nou ka jis ale nan peyi an epi nou mande stati refijye oubyen azil politik. Men tout peyi yo la a, ok? Sa se òganizasyon sa a, se òganizasyon entènasyonal pou refijye. Ok, nou ka al nan tout peyi sa yo, n al mande stati refijye. Sonje gon lè mwen t ap pale nou de Bolivi. Bolivi gon bèl pwogram refijye, nou ka al o Belize, nou mande stati refijye, Bèljòm, Belarus. Bèljòm nan se li yo rele Bèljik lan. Brezil deja gon on pwogram imaniteryèn pou Ayisyen. Nou ka al o Brezil tou, nou mande stati refijye oubyen stati azil politik. Kanada gon bèl pwogram tou. Donk tout peyi sa yo la, ok, gen pwogram pou refijye. Nou menm nou sanse la depi n travèse nou yon lòt peyi, nou ka mande stati refijye paske peyi nou gen pwoblèm vyolans, krim, asasinasyon, masak tout lajounen, tout nannuit nan peyi. Trinidad gon bèl pwogram refijye tou. Trinidad. Li gon bèl pwogram refijye. Wè, tout sa yo la. Bèl pwogram, depi ou moun nan gen estati refijye, li jwenn swen lasante, timoun li al lekòl san pwoblèm, tou sa, li gon bèl pwogram. Donk, jan mwen t ap di nou an, nou pa oblije al o Beliz ou o Meksik pou nou vin travèse isit pa Ozetazini, nan USA, non, non, non. Pou nou ka gon souf avèk vyolans lan, nou gen dwa travèse nan lòt peyi, nou mande azil politik oubyen estati refijye pou nou pran ti souf ann atandan ke pa konnen si n ap ka tounen ann Ayiti oubyen si n ap oblije rete nan peyi kote nou ye an. Kòman ou aplike pou stati refijye o Beliz? O Beliz, pou aplike pou stati refijye oubyen stati azil politik, yo di w konsa ke se pou al nan biwo refijye an ki nan vil sa a, sa se kapital Beliz, Belmopan, w ale w aplike, men fò w aplike pandan 14 premye jou yo ke ou nan peyi an. Ok? Yo di w ke li pa posib pou aplike pou azil politik pandan w deyò Beliz. Se pou aplike pou azil politik pandan ou anndan Beliz. Azil politik la, jan mwen di l, se moun ki gen pèsekisyon politik. Men, konsa tou, yo pran moun pou stati refijye. Ann gade moun pou stati refijye yo. Ok? Aplikasyon pou stati refijye. Se menm pwosesis lan pou azil lan. Ok? Yo di se pou toujou, se pou aplike pandan 14 premye jou ke ou nan peyi an. Ok? Ou ka aplike pou pitit ou tou. Ok? Depi ou gen pè pou retounen, depi ou pè pou retounen nan peyi ou, depi ke vi ou, lavi ou an danje, ou ka aplike pou azil politik o Beliz. Donk, sonje sa, ok? Nou menm la, an Ayiti, nou konnen sa, Ayiti sou la sèn entènasyonal, kote ke yo konnen ke gang ap ravaje nou, ok? M panse ke si n al o Beliz, n al mande azil politik oubyen estati refijye, y ap ban nou l. Donk, sonje sa, le Belize, nenpòt Ayisyen ka ale o Beliz san viza. Mwen te montre nou li, ok, nan yon lòt videyo, se pa mwen ki di l, se pa mwen ki di li, dakò, se Ministè dèzafè entènasyonal ki di l, se pa mwen ki di l. Ok, ban m remonte nou ankò, ban m fè nou wè l. M sonje nan lòt videyo mwen te montre nou li. Tape Ayiti. Wè, yo di w no, visa required. Sa vle di visa required la vle di èske mwen bezwen, èske yon viza reki? Non. Wè, yo make non. Sa vle di ke nou menm Ayisyen nou ka ale o Beliz san nou pa nan mande viza, pa gen anbasad. O Beliz son konsila onorè ki, pa gen anbasad Beliz an Ayiti, son konsila onorè ki gen an Ayiti. Donk, mwen montre nou, nou ka ale o Beliz, nou mande pwoteksyon, ok? Nou mande pwoteksyon, nou di ke nou gen pwoblèm avèk vi nou, vi nou an danje, e lè nou rive o Beliz, wè, y ap ban nou aksè a sante, a ledikasyon, a sèvis jistis, y ap pwoteje nou kont abi seksyèl, ok? Donk, sa vrèman enpòtan. Yo di w konsa ke ou gen dwa reyini fanmi w nan aplikasyon ke w ap soumèt la pou yo rekonèt ou kòm refijye. Mwen, m renmen pwogram sa nèt, kote ke y ap ba w aksè a la sante, edikasyon, a jistis, depi ke yo rekonèt ou kòm refijye, epi yo di w ke w ap gen aksè a tout sa ki legal nan peyi a. Donk, mwen ankouraje w, ou menm ki ann Ayiti, ki ap sibi opresyon, ki vi w an danje, degaje w, jete w pou ale o Beliz. Mwen di nou mèsi, pase bòn jounen, m pral fè yon lòt videyo ankò pita pou m pale nou di Meksik.